Bonjou, bonswa, zanmi fanmi m yo. Jodi an m pote pou nou yon lòt ti powèm, ok? Paske mwen jwenn yon pakèt bann bon feedback sou dènye powèm mwen te fè an. Nou renmen sa, mwen apresye ke nou renmen ti videyo sa yo. E m jwenn yon pakèt bann moun k ap mande pou m refè yon lòt ankò pou yo. Se sa k fè m vini la, mwen mete ti powèm sa la pou nou, ok? So, san pèdi tan, nou pral rantre nan powèm nan paske mwen pral fè kè nou kontan. Tit powèm pou jodi an se Ann met tèt ansanm pou Ayiti. Depi m te tou piti, mwen te toujou tande y ap di ke Ayiti te yon bèl peyi, kote lavi an li pa t chè e moun te ka mache nenpòt lè. Te gen respè youn pou lòt, te gen lanmou menm antre matlòt. Men jounen jodi se pa sa m wè. Mwen wè Ayiti tounen yon lanfè. Se vyolans pasi pala. Tout moun ap mande sa k ap pase peyi an la. Mezanmi, bagay yo ap dejenere de jou an jou. E san menm ap koule chak jou. Moun ap kòche moun tankou se bèt. Moun ap manje moun nan wa di s on jwèt. Tout bagay sa yo mete m ap panse. Èske ti peyi m nan ap janm ka avanse? Sa k pi rèd lan, ti pèp la pa menm ka manje. Pou di bagay sa yo ap janm chanje? Jounen jodi an lavi an vin chè. Pèsonn pa vle pale paske tout moun pè. Humm! Ki lè n ap gon bon sans pou n ka bay Ayiti yon chans? Si pou n ta gon pi bon vi, fò tout mechanste ta fini. Mwen ta renmen tounen lakay mwen, pou m al ede Ayiti vanse pi lwen. Men mwen pè pou jan nou ap aji. Se yon zafè pi gwo manje pi piti. Mezanmi, si nou vle pou Ayiti chanje, fòk nou tout pote kole. Lè sa a, Ayiti a s on chimen devlopman, e nou p ap bezwen pran kanntè pou n al kay blan. Mèsi. Ok moun mwen yo, mwen swete nou renmen ti videyo sa, ok. Pa bliye kite ti kòmantè nou anba videyo a pou n fè mwen konnen ke nou la. Fè m santi nou la, ok fanatik yo, fè m santi nou la. Ok, e m ap tou pwofite di nou ke nou sou Instagram, nou sou Facebook, nou sou Twitter. Depi w ekri Ayiti pa nou, n ap moute. Kòman w pral ekri Ayiti an? Paske Ayiti an pa nou an, se an kreyòl li ye, ok? Se AYITI, ok? Pa nou. Depi w fè sa, w ap jwenn nou kanmenm. Pa bliye se pou nou n ap travay. Kontinye sipòte nou. Moun ki pako abòne yo, kouri al abòne paske nou p ap regrèt. Ok? Mwah!